Mezanmi, sistèm Bwa Kale a kontinye ap fè chimen l nan peyi Dayiti. Ebyen, medam, mesye, jan w ap gade mesye sa sou ekran an, se yon nèg ki jwenn Bwa Kale pandan ke li t ap travèse pou l rantre an Repiblik Dominikèn. Ebyen, popilasyon an li menm mete men sou li pandan polis Polifront te gentan arete l, men yo pa t gentan ale avè l. Ebyen, popilasyon an li menm, yo fè l peye tout dèt li yo, li jwenn benefis travay ke li t ap fè nan peyi an. M pral vini avèk tout detay yo pou ou nan devlopman videyo an talè konsa. Yon lòt bò, genyen Antony Blinken ki se chèf diplomasi amerikèn nan, madam, mesye, li te de pasaj nan peyi nou 5 out ki sot pase an la, kote ke li pa t menm arive dòmi, li te tou rantre an Repiblik Dominikèn. E nou konnen sitiyasyon peyi nou jan ke li ye, e nou pa vrèman gen yon pwotokòl ki pou ta resevwa etranje nan peyi nou. Ebyen, madam, mesye, li te tou rantre an Repiblik Dominikèn, li te al prepare yon reyinyon ki te fèt yè konsènan relasyon diplomatik antre Ayiti e Repiblik Dominikèn. Ebyen, madam, mesye, m pral vini avèk tout detay yo pou ou nan devlopman videyo an. Rete la, pa ale. Nan peyi nou, genyen Lapolis Nasyonal Dayiti ki te debake nan Kwadèboukè, kote ke nou konnen nèg nan zòn sa yo, 400 Mawozo, oubyen nou kapab di Lanmò 100 jou ansanm avèk tout akolit li yo ki te monte yon mur kote ke li te separe Kwadèboukè ansanm avèk wout nasyonal nimewo 8 lan. Ebyen, medam, mesye, lapolis te rantre nan zòn sa, yo te al mete lòd nan dezòd, kote ke yo pati dèyè nèg sa yo e yo kraze mur lan. Ebyen, medam, mesye, m pral vini avèk tout detay pou ou nan devlopman videyo. E si Lapolis Nasyonal Dayiti te jwenn materyèl, jan ke yo toujou di an, ebyen, medam, mesye, nou te kapab retwouve Ayiti ke nou bezwen jounen jodi an. Ebyen, medam, mesye, nan depatman Sid lan, e nan vil Okay, kote ke genyen 2 jèn ti gason. Mwen wè timoun yo, 2 jèn timoun ki arive retire lavi yon sitwayen, kote ke sa pase nan Vènè 2, yo arive retire lavi sitwayen an pou 250 goud sitwayen an dwe yo, li pa ko jwenn lajan pou l ba yo, ebyen, yo arive retire lavi sitwayen sa, e yo kouri, yo al kache nan yon zòn ki rele Waf Mase. Ebyen, moun nan zòn sa, yo te jwenn alèt ke gen 2 ti nèg ki vin kache nan zòn nan ki te touye yon moun. Ebyen, madam, mesye, choz di choz fèt, yo jwenn 2 ti mesye yo, e yo pa touye yo non, yo pa touye yo, yo rele lapolis, byen ke yo te gentan bat yo, yo maltrete yo, e yo rele lapolis, e pou le moman, 2 timoun sa yo, yo nan men lapolis, e gen temwen ki ale ansanm avèk yo, ki al reponn kesyon kòman ti mesye sa yo menm yo fè arive jiske la. Ebyen, madam, mesye, si ou rive jiske la, se paske ou renmen travay m ap fè an. Pa neglije abone, kòmante, like, pataje, konsa w ap ankouraje m e w ap pèmèt platfòm nan avanse pou pi devan. Vwala, jan ke mwen te di l nan debi videyo an, nèg sa w ap gade sou ekran, li te genyen sèlman 38 lane e li te dezyèm chèf gang nan komin Kafou, kote ke li te kapab santi li fin akonpli misyon l, li te kapab santi li fin travay, ebyen, li te tante rantre an Repiblik Dominikèn. Ebyen, lapolis Polifront te arive mete men sou mesye sa. Ebyen, popilasyon an li menm ki konn mesye an, ki konnen l byen, yo te okouran de arestasyon sa, ebyen, yo te pran manchèt, yo pran pik, yo pran lòt am tranchant e yo te dirije yo nan zòn nan, kote ke lapolis li menm ki te t ap tante rantre Mirbalè ansanm avèk misye, e popilasyon an pa t bay lapolis chans sa pou yo te rantre ansanm avèk li. E nou konnen nan peyi nou, lè lapolis al fè yon arestasyon, pa konn genyen anpil polisye ki ale, se yon de twa grenn ki ale. Ebyen, popilasyon an ki te plis pase polisye yo, ebyen, malerezman, lapolis pa t ka fè anyen pou mesye an, e yo t ap tante sove l, malerezman, yo pa t ka fè anyen pou li, e nou konnen, lè gentan gen fòs de lòd ki rantre yon kote, donk yo t ap toujou chache mwayen pou yo pwoteje moun nan, si l pa t reprezante yon danje pou yo. Ebyen, malerezman, popilasyon an pa t kite sa rive, yo te pran nèg sa nan men lapolis yo, yo te ba l sa ki rele bwa kale, yo te aplike bwa kale sou mesye sa, kote ke jounen jodi an, li al jwenn bawon. Ebyen, madam, mesye, nou konnen jan peyi an li menm li pyeje, peyi sa, depi nèg lan li gen yon zam nan men l, li santi se li k ap dirije, ebyen popilasyon an li menm li pa kite sa pase konsa. Popilasyon an li menm, li voye yon mesaj avèk tout nèg ak zam ilegal ansanm avèk tout bandi. Donk, se pa yo menm k ap dirije. Popilasyon an, li bezwen viv alèz nan peyi l, paske nou wè ensekirite an li menm ki ap vale tèren, ensekirite a ki ap pran yon ekstansyon ki vrèman ekstraòdinè, kote ke moun pa ka mache ankò, e nèg ak zam sa yo, yo konnen se yo menm k ap dirije, yo konnen se yo menm k ap domine, yo konnen se yo menm ki se mèt e senyè, yo ap domine jan yo vle. Lè yo di yo ap pran yon zòn e yo etidye, yo pran zòn nan vre. Ebyen, madam, mesye, popilasyon an fè konnen sa p ap rete konsa e yo ap goumen pou nou jwenn Ayiti ke nou vle jounen jodi an. Jan ke mwen te di l nan debi videyo an e ke mwen toujou di l nan videyo pase yo, kote ke si de diplomasi sa yo ant Ayiti avèk Repiblik Dominikèn yo pa chache yon antant pou yo jere sitiyasyon ke nou ap viv jounen jodi an, ebyen, madam, mesye, pi devan bagay lan kapab vin pi grav. E Ayisyen ap toujou viktim de Dominiken e Dominiken ap toujou viktim de Ayisyen. Ebyen, madam, mesye, chèf diplomasi amerikèn nan, Blinken Anthony, ki te fè yon ti kout pye an Repiblik Dominikèn, ki te vin fè yon rankont, ki te vin fè yon reyinyon pou te retabli relasyon diplomatik antre de peyi sa yo, pou te vin retabli alyans sa ki te genyen antre de peyi sa yo. Ebyen, madam, mesye, prezidan Repiblik Dominikèn nan, Luis Abinader, li te pral fè konnen se pwoblèm ensekirite ki genyen an Ayiti an ki ta koz yo fèmen fwontyè lan. E nou konnen fwontyè sa ki gen yon bon bout tan depi li fèmen e ke anpil manman pitit, anpil jèn ki te konn al achte pou vin revann nan peyi yo e nan peyi nou, ebyen, madam, mesye, bagay sa pa genyen li ankò e nou konnen ki sa sa te reprezante nan peyi nou. Epi, madam, mesye, bagay konsa pa genyen l ankò. E si se ensekirite an yo ap tann amelyore, si se ensekirite an yo menm yo ap tann ki pou bese, pou yo ta ouvè fwontyè sa, ebyen, m pa kache di w fwontyè sa li menm li poko janm ap ouvè, paske nou kapab remake ensekirite an li menm ki ap pran yon ekstansyon, ensekirite an li menm ki ap ouvè zèl li nan peyi an, byen ke fòs de lòd yo, yo menm yo ap fè yon travay ki ekstraòdinè, fòk nou kapab di sa, e nou wè gen lòt lame ki ta vin ranfòse yo, byen ke nou poko vrèman wè ki travay yo fè. Ebyen, madam, mesye, fwontyè sa li menm, nou pa menm bezwen gen espwa sou li, li poko janm ap ouvè. E m pa kwè se ta ensekirite an Ayiti a ki ta koz pou yo ap maltrete Ayisyen an Repiblik Dominikèn konsa. Lè ke imigrasyon pran yo, nou konn wè sou rezo sosyo yo kisa yo konn ap, ki mizè yo konn ap fè yo pase, yo konn bat yo, yo konn maltrete yo, mete yo nan prizon, fè yo depanse, aprè sa pou yo pimpe yo nan peyi yo. Ebyen, madam, mesye, Ayisyen ki ap viv an Repiblik Dominikèn, yo pa gen yon kat de travay, yo pa gen yon kat de sante, yo pa ka soti alèz, donk gen anpil bagay yo pa gen e yo ap travay di nan peyi a. E nou konnen kisa sa reprezante lè yon moun ap travay nan yon peyi. Li se yon eleman de devlopman nan peyi a. Ebyen, madam, mesye, nou te kapab remake tou dènyèman la, kote ke Repiblik Dominikèn yo t ap onore Venezyelyen yo pou travay ke yo fè nan peyi a. Pandan se tan, Ayisyen yo menm yo fè konnen se yo ki fè travay ki pi di yo. E nan moman an tou, Ayisyen yo, yo te fè yon semèn yo pa t al travay pou yo te kapab revandike dwa yo nan peyi a. E nou menm Ayisyen, li lè li tan pou nou pran dwa granmoun nou. Paske pa bliye, nou te premye pèp nwa ki pran endepandans pou kont nou, kote ke zansèt nou yo, yo te goumen pou nou ka genyen yon peyi, pou nou te kapab endepandan. E se menm san avèk zansèt sa yo nou genyen kote ke nou gen rezistans, nou ka goumen. E si nou goumen, nou kapab. Si nou mete tèt nou ansanm, nou kapab. Jan ke nou toujou di l, l'union fait la force. Paske pa bliye, nou ap viv nan yon peyi kote ke nou gen dlo, nou gen tè, nou gen anpil bagay pou nou te kapab rekonstwi peyi an. Si nou mete yon bon sistèm de sekirite, nou mete yon bon sistèm edikatif, nou mete yon bon sistèm de sante, nou mete tout sa ki genyen rapò avèk devlopman yon peyi, nou kapab reyalize peyi nou vle genyen an, nou kapab granmoun tèt nou. Paske Venezuela ki bay Repiblik Dominikèn yon ti tap sou do men paske li an konplisite avèk amerikèn kote ke li fè yo pran avyon Maduro, Nicolas Maduro ki se prezidan Venezuela. Ebyen, Venezuela fè Repiblik Dominikèn konnen ke yo pa bezwen pwodui yo te konn voye nan peyi Venezuela ankò, yo pa bezwen yo ankò, li pap voye gaz an Repiblik Dominikèn, yo mèt bouyi pwodui sa yo, ya fè gaz avè l. E nou menm an Ayiti, nou gen anpil resous nou te kapab kale kò nou sou yo tou. Men malerezman, leta nou, malerezman, nèg ki pi wo pase nou yo, yo pa ban nou kote pou nou pase, yo pa ban nou kote pou nou ouvè kò nou. Antouka, Ayisyen, m ap toujou di nou sa, se nou menm ki pou mete tèt nou ansanm pou nou devlope peyi nou. Blan p ap fè l pou ou. Ou mèt kwè yo ap vini fè reyinyon sou reyinyon, ou mèt wè yo pran pòz y ap voye lame vin ede nou konbat ensekirite. Pandansetan, ensekirite an, se nou menm ki pwodui l, se Ayisyen kont Ayisyen, byen ke l kapab toujou gen yon men etranje dèyè l, men pa bliye, se pa lòt peyi ki vin pwodui, ki vin fè ensekirite an, ki vin pwodui ensekirite an. Se pa lòt peyi ki vin goumen avèk nou, se Ayisyen k ap goumen ansanm avèk Ayisyen parèy yo, se frè avèk sè k ap goumen ansanm. Antouka, madam, mesye, koze yo anpil nan peyi an, si nou pa chache yon fason pou nou rezoud jan de sitiyasyon sa, antouka, kafe nou ap koule avèk ma, jan ke mwen toujou di l, se nou tout Ayisyen ki pou mete tèt ansanm, ki pou reyalize peyi ke nou ta renmen genyen demen si Dye ve an. Peyi ke nou ta renmen pou jèn nou yo pa kite an, peyi ke nou ta renmen pou jèn nou yo ap travay lan, peyi ke nou ta renmen pou jèn nou yo pa al pase mizè anba men blan, peyi ke nou ta renmen genyen pou jèn nou yo pa kouri devan imigrasyon lòt peyi, se nou menm ki pou fè l, se nou menm ki pou reyalize l. E wi, jan ke mwen te di l, Lapolis Nasyonal Dayiti fè yon gwo kou. E a chak fwa yo mennen jan de operasyon sa yo, yo mennen jan de misyon sa yo, nou kapab wè, nou kapab remake ke Ayiti genyen pou l reviv, Ayiti genyen pou l retounen jan ke li te ye lontan. Ayiti genyen pou li pa genyen ensekirite ankò, jan ke ensekirite an li menm li ap ogmante nan peyi an. Byen ke mesye sa yo, nèg ak zam ilegal sa yo, bandi sa yo, yo toujou ap montre ke se yo k ap domine, yo toujou ap montre sou rezo sosyo an ke depi yo di yo ap pran yon tèritwa, vrèman vre, yo pran l, yo ap kraze prizon, yo ap kraze anpil zòn, yo ap kraze kay, yo ap boule anpil kote, yo toujou montre ke yo ap domine. Men yo toujou konnen ke yo pa mèt vre, yo toujou konnen yo gen moun sou tèt yo, yo toujou konnen gen de bagay pou yo pa fè, yo toujou konnen gen de bagay yo p ap janm ka fè nan peyi an, e yo ap toujou nan kouri, yo ap toujou nan kache, e yo ap toujou gen de moun yo p ap janm ka rive devan yo vrèman, jan ke yo konn ap fè l sou rezo sosyo. Ebyen, madam, mesye, jan ke mwen toujou di l e m ap toujou di l, se nou menm Ayisyen ki pou mete tèt ansanm, ki pou rekonstwi peyi Dayiti. San sa, blan p ap fè l pou nou, etranje p ap fè l pou nou, pa gen lòt moun, pa gen lòt nasyon k ap vin nan peyi an vre ki pou vin mete lòd, se nou menm Ayisyen ki pou mete lòd. E si polisye nou yo, ti polisye ayisyen nou yo, yo te genyen materyèl nan men yo, yo te genyen materyèl pou yo te konbat bandi sa yo, ebyen, madam, mesye, jounen jodi an, e jan ensekirite an li menm li ap vale teren an, li pa t ap gentan rive kote l ye la jounen jodi an. Si polisye nou yo, yo te genyen lòd pou yo te al regle kèk misyon yo, pou yo te al konbat chèf gang sa yo, jounen jodi an, ensekirite an li menm, li pa t ap gentan rive nan sitiyasyon ke li ye jounen jodi an. Peyi an pa t ap gentan degrade nan eta ke li ye jounen jodi an. Antouka, koze yo anpil, pwoblèm yo pa piti nan peyi an, jan ke mwen te di l, se nou menm Ayisyen ki pou mete tèt ansanm, ki pou rekonstwi peyi an. Si ou rive jiske la, se paske ou renmen travay lan. Ebyen, pa neglije abone, kòmante, like, pataje konsa. Non sèlman w ap ankouraje m, w ap pèmèt platfòm nan avanse e w ap pèmèt anpil moun wè travay nou. Mèsi a chak grenn moun ki te rete jiska lafen.